Mwen rive Karyès, mwen pa jwenn batiman, epi bato gentan ale. Donk rive m rive, gen yon sitwayen sou waf la ki di gon flyboat ke m deja rele. Mwen mèt met non m nan lis la, flyboat la ap vini. Piske ou konnen pa gen flyboat sou waf la, se yon dènye flyboat k ap vini. Ke m bezwen ale Lagonav, mwen oblije met non m ladan l. Epi se konsa flyboat la vin antre, vin gen moun k ap antre epi moun k ap chita. Vin gen yon sitwayen avèk yon timoun, sitwayen an devan, timoun nan dèyè, epi m bap m kenbe ti pitit la, m di sitwayen an konsa, bon, ou gon timoun nan men w, pou se konsa w ap mennen l, li pa nòmal. Epi misye desann flyboat la, m voye timoun nan ba li. Donk se konsa, epi flyboat la fin chaje, epi nou deplase. Ok, san diskontinye w, èske timoun sa w pran nan men jenòm nan, èske moman ou nan yatch lan, se ou menm ki te kenbe l, oubyen lè l te rive nan yatch la, ou te relonje timoun nan ba li? Non, pandan flyboat la ap chaje, misye devan, ti pitit la ap mache sou kan waf la. Epi, lè m vire je m wè sa, m bap m kenbe men ti pitit la, m rale l vin jwenn mwen, epi m di misye konsa, kòman w fè gon timoun nan men w e konsa w ap mennen l? Jan w ap mennen l lan, ou pa byen mennen l. Epi se konsa, misye desann, mwen bay misye pitit la. Donk sa vle di, m pa menm sonje vizaj misye. Sèlman sa ki te enterese m se timoun nan ki t ap mache a epi pran l, lonje bay misye. Se konsa flyboat la li chaje epi nou deplase. Deplase nou deplase. E m rale telefòn mwen, m di, m rele yon moun, m di m ekri yon moun, m di moun nan nan 30 minit m ap rive Lagonav. Se sa ki te vin fè m konnen ke Flyboat la, li deplase avèk 5 è 20, paske lè m gade nan telefòn nan a kilè m dwe rive, li te 5 è 22. Sa vle di kòm m gentan derape nan waf la, m mete la 2 minit. Sa k fè m vin di 5 è 20. Ok? Donk, flyboat la vin deplase, deplase, se konsa lè m rive nan wout, gon pasaje ki reponn, ki di ke li pèdi, li gon sachè nan men l, sachè a van pran l, epi l vin ap kriye. Men èske nou menm ki te anndan flyboat la, sachè sa demwazèl la di ke van pran li pèdi lan, èske nou te jistifye ke sachè sa vrèman van te pran l? Bon, e dirèkteman, e lè demwazèl la vin ap kriye, sa vin pèmèt moun yo antre nan yon Yon sansiblite. Yon sansibilite. Donk, Anvè l. Rapidman, misye vire flyboat la. Vire l. Li pa byen di non, l vire l. Tou won. Vire l, vire l. Donk, li voye je nou, tout moun voye je sou lanmè a, yo pa jwenn sachè a. Epi se konsa nou kontinye, kontinye, kontinye. Lè ou di kontinye, nou rekase tèt wi, nou ale dwat, pou nou vin Lagonav, pou nou vin Lagonav. Ok. N ap kontinye, kontinye, epi se konsa, gon dam, yon pasaje ki rele, dam pye kwochi k bò la la. Li rele, li di, men kòd la ap deplwaye pou l ale nan motè a. E nèg yo pa bay sa enpòtans. E, non, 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 tande. Ou di, dam nan se Lala? Dam nan li, l ap vann bò Lala. Ok, l ap vann bò Lala. Li di, men kòd la ap deplwaye pou l ale nan motè. Èske kòd la se devan chaloup la li te pozisyone oubyen dèyè? Devan li. Devan. Men kijan yo fè konnen si kòd la deplwaye se nan motè a li prale egzak? Yo abitye. Yo abitye, moun ap vwayaje toutan. Li konnen ke lè motè a pran pay, e lè gen yon bagay ki pran ladan l tou, l ap bloke motè a, y ap retire l. Ok. Èske ou konprann? Donk, li rele, li di sa, e moun yo, nèg yo pa bay sa enpòtans. E se konsa, nan 3, 4 minit, kòd la koke. Koke nan youn nan 3 motè yo. Koke l vin koke, e kapitèn nan kanpe flyboat. Kanpe l kanpe l, li pase lòd avèk Soubreka pou l desann al retire kòd la. Soubreka di non, l p ap desann. Sikolojikman, e Soubreka erè. E lè w di desann, èske se desann nan lanmè a? Desann nan lanmè a, al retire kòd la. Ok. E kapitèn nan di misye desann nan lanmè a, al retire kòd la. Misye di non, l p ap desann. E Andy di, m di w desann al retire kòd la, ki se kapitèn nan. Ou di w p ap desann, nenpòt sa k rive, se sou kont ou. Andy li menm ki vin wè ke responsablite chaloup la se sou kont li. E answit li pa vle al peye yon motè ki petèt ka vann. Petèt yon kòb li gen dwa pa genyen nan moman. Ok. An ameriken. Donk sa, li foure men nan pòch li, li bay kenbe telefòn li, epi l plonje, l al retire kòd la. Sa se moun ki t ap dirije chaloup la, kapitèn nan. Ok, sa a toujou, l ap fè travay li ase byen. Li net motè yo, epi l desann. Ok. Desann li desann, li koule, li retire kòd la. Moun yo gentan rale kòd la. Pandan l ap moute, vag, gon vag lanmè. Vag lanmè sa se li menm ki pwodui pa motè yo. Lè motè yo ap bwase dlo a, Donk, ou konnen pa bliye, vag la, vag lanmè a bat sou ki bò? Sou Lagonav. Kote flyboat la prale? Lagonav. Ou konprann? Donk, si misye te vire flyboat la, tèt la, vag la t ap frape anba tèt flyboat la, li t ap retounen menm jan. Donk, pandan misye ap moute konsa, epi vag ki te pwodui pa motè yo frape nan bouda flyboat la, anpe dlo antre. Epi vin gen yon dezyèm vag ki se vag lanmè a natirèlman, ki vin ogmante pwoblèm nan. Epi misye li menm ki te nan dlo a k ap moute pou l fè mannèv kouri al sou motè, kouri al sou volan, li vin pran, li fè yon ti api, li fè yon ti peze bouda. Donk li vin pran dlo, 3 motè yo ki nan flyboat la vin koz li plonje sou bouda. Ok. E pou anpil moun ki fè kwè ke flyboat la koule, se pa rapò ansanm avèk kòd lan ki te pran, ki sot sou tèt flyboat la ki pase pa anba l, ki al pran nan yon premye motè, epi tou yo etenn li, moman y ap fè manèv pou yo kapab retire kòd la nan motè a.